Yo, yo, sa k gen la? Pandan semèn nan la, m fè yon bèl eksperyans ke mwen dekouvri yon pakèt bagay kay Ayisyen parèy mwen yo. E mwen t ap gade yon videyo Junior Rigolo kote l te sipoze di jinekològ, li di dèmatològ, sa te vin monte nan tèt mwen, ban m fòs ak kouraj pou m t al eseye yon bagay. M fè yon videyo kote m ap plenyen pou moun k ap tèks anba foto m. Yo bouke tèks anba foto m, m ta fè l deja? Nan, sa potko monte nan tèt mwen. Mwen wè view l genyen, mwen wè pataj li genyen ak comment. Mwen fè yon videyo kote m ap fè sirèt. Tout moun ap di, wouch, m ap fè sirèt, m ap sesi, m ap sela. M konn fè l deja sou entènèt. Non, m pa konn fè sa. Nou janm wè m plenyen, non. M fè videyo, m fè mizik. Nou pa janm pataje yo. Sirèt la avèk plenyen an gen plis view, li gen plis pataj, li gen plis comment ke mizik a videyo m fè yo. Pandan se tan, n ap detwi atis ayisyen yo, n ap detwi atis lakay nou. Nou plis kwè nan medyokrite. Poukisa nou menm ayisyen se sa k pa bon an n ap bay valè, tandiske sa k bon an nou pa wè l? Poukisa nou oblije konsa? Nou sòti yon bèl mizik pou peyi an, nou pa pataje l, nou pa al gad chanèl YouTube DJ Combo Haiti an. Mwen di nou fè l, nou pa okipe m. Men lè m fè sirèt la, lè m ap plenyen an, tout moun pataje l. Moun mwen pa ta menm panse, menm m pa t panse si te follow m fè comment. Tout moun sa yo nèt fè comment. Nou renmen medyokrite twòp. Mwen wont pou nou. Anpil, anpil. So, ou menm k ap gad videyo sa, m ta swete w chanje. Paske nou menm Ayisyen, nou kwè nan medyokrite twòp. M ale, mèsi anpil. Bye.